Pa kite relasyon an kraze pou kenpòt ti pwoblèm. Pa kite relasyon an kraze pou kenpòt ti malantandi. Paske w konnen kisa ki nan men w. Ou konnen kisa ke w ap kouri kite, men w poko konnen kisa ke w pral jwenn. Ou poko konnen kisa ke w pral rankontre nan lari a. Si ke ou ta renmen konnen kijan pou kapab sove yon relasyon, kijan pou kapab rezoud pwoblèm nan yon relasyon, kèlkeswa avèk mari w, oubyen avèk boyfriend ou, oubyen ansanm avèk girlfriend ou, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avèk mwen, paske m pral pataje 3 konsèy, oubyen 3 kle, oubyen 3 pwen, m pa konnen kijan n ap rele yo, si se konsèy, si se pwen. Si w gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avèk. Hello friends, sa se Femme Elegante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, mwen rele Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab subscribe oubyen abòne sou chanèl sa pou pa rate oken videyo nou pataje sou chanèl sa. Chak lè nou gen yon ti tan, nou fè efò, nou pote yon ti videyo pou ou. Si ke ou renmen jan de sijè nou pale de li sou chanèl la, ou kapab gade anba videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, li an wouj, ou mèt jis peze li, epi ou abòne. Li p ap deranje w nan anyen, m toujou di sa nan tout ti videyo yo, ou jis fè li pou lè ke m mete yon ti videyo, pou kapab konnen li gen yon ti klòch, yon ti bèl ou mèt aktive li, epi depi m met yon ti videyo deyò, w ap tou konnen. Epi tou, ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w. Mèsi paske w pataje videyo yo ansanm avèk zanmi w. Mèsi paske w ap ede m pwomote chanèl la. Mèsi paske w like videyo yo. And welcome back. Kòman pou kapab rezoud pwoblèm nan yon relasyon? Kòman pou kapab rekonsilye ansanm avèk mari w oubyen menaj ou oubyen boyfriend ou? Se sa ke m pral pataje 3 pwen oubyen 3 konsèy, m pa konnen kijan n ap rele yo, jan ke w vle rele yo. Premye bagay pou fè nan relasyon an lè ke nou gen kont se idantifye kisa ki fè pwoblèm nan, ekskize m, idantifye ki sous pwoblèm nan, idantifye ki rezon, chèche konnen ki rezon ki koz gen pwoblèm, ki rezon ki koz relasyon an pa ka mache. Tout koup konn gen pwoblèm men gen de fwa gen koup ki gen pwoblèm twò souvan kòmsi pwoblèm tout jounen moun yo nan de ran yo pa ka antann yo tout jounen se joure kòmsi yo pa janm ka antann yo ou konn tande gen moun ki di oh de moun sa yo yo pa janm pa nan kont gen yon ti secret ingredient fòk nou chèche konnen èske li egziste nan koup la si je ne me trompe pas semèn dènyè m panse je crois que se wi se Jacques Sauveur Jean ki t ap fè yon entèvyou, li t ap pale, li di gen moun ki ansanm, ki renmen oubyen ki ap viv nan kay san ke lanmou pa menm okouran de sa ke y ap fè a. Se tris men se la reyalite. Gen moun vrèman ki ka marye menm, gen moun k ap viv nan kay, gen sa ki menaj, kòmsi ki pa lanmou pa okouran, yo len pa renmen lòt vre, de moun yo, yo pa renmen lòt. Sa ka rive se yon sikonstans ki fè 2 moun sa yo ansanm, maybe se pou yon enterè oubyen se lonely yo lonely, yo pa vle rete pou tèt pa yo, yo oblije moun nan yo jwenn nan yo oblije viv ansanm avèk li. Gen anpil rezon ki ka fè sa rive, lè sa prezante, m pa pral rantre nan tout detay paske se pa sijè sa n ap pale de li jodi a, men. Si ke ou nan yon relasyon ou wè toujou gen pwoblèm, chèche konnen pou wè èske gen lanmou, èske ou renmen moun nan, èske moun nan renmen w nan relasyon an. Sa m pral pataje la yo ansanm avèk nou, se moun, se pou moun ki renmen, se pou moun ki vle viv ansanm. Paske si ke w pa renmen moun nan, Ou pap ka viv ansanm avèl. Tout jounen nap toujou gen diskisyon paske nou len pa ka sipòte lòt, nou len pa ka kòmsi obeyi a lòt paske nou pa renmen lòt men lè ke nou renmen kèlkeswa ti bagay lanmou sipòt tou, kèlkeswa ti bagay la nou toujou prè pou nou kapab rekonsilye nou. Dezyèmman, pote kiryozite nan relasyon. Chèche konnen reyèlman kisa ki koz relasyon an pa ka mache, ki pwoblèm ki koz relasyon an pa ka mache. Epi pran yon papye, tout sa moun nan konn diw lè nap joure, tout sa li konn fèw, ou santi ki koz pwoblèm yo, tout sa kòmsi ou pa renmen nan moun nan, tout ti tanperaman, tout konpòteman, jan ke moun nan ye, ou pa renmen. Ou mete yo sou papye. Epi ou fè yon lòt papye. Tout jan ke ou ta renmen relasyon an ye, tout sa ke ou menm w ap atann de moun nan, tout sa ke w ta vle, kòmsi men ki konpòteman ou vle moun nan genyen, men ki sa ke w ta renmen l fè pou ou, men ki sa ke w ap atann de moun nan, ekri yon papye, mete tout bagay sa yo sou papye. Epi ou menm tou al ankete sou moun nan. Chèche fè envestigasyon sou moun nan, chèche konnen kisa ke moun nan li menm l ap atann de ou, kisa ke l vle de ou, kisa ke l ta renmen ou fè, kijan ke li menm li ta renmen w ye. Paske gen dè fwa ou gen yon tanperaman, moun nan pa renmen l, se de moun ke nou ye, nou chak nou diferan, men ou pa ka konnen kisa ki nan kè moun nan, kòmsi ou ta renmen viv ansanm avèk moun nan, w ap chèche yon solisyon, ou pa konnen kisa pou w fè. Gen dè fwa, fò ke nou gen yon zanmi. Si w gen yon zanmi, pale ansanm avèk zanmi an. Petèt yon moun ki konnen relasyon an egziste, m pa konnen li ka yon fanmi oubyen yon bon zanmi ki konnen relasyon an egziste, oubyen moun sa tou konnen ke nou konn gen pwoblèm, ki okouran de pwoblèm nan. Pale ansanm avèk moun sa, mande l kisa li panse, entèl panse de relasyon an, kijan ke, kisa l ap atann de mwen, kòmsi ap ankete, envestigasyon sou moun sa, pou konnen kisa moun nan li menm l ap atann de ou, kisa ke li menm li ta vle w fè kòmsi pou relasyon an kapab ale pi devan. Twazyèmman, ou mande yon rankont, ou fikse yon reyinyon. Bon, sou pwen sa m panse li yon ti jan difisil, paske, actually, sa m ap di la se eksperyans vécu wi, kòmsi lè de moun kòmsi yo gen kont, pa gen yonn nan yo ki vle pran responsabilite yo, pa gen yonn nan yo ki vle kòmsi pran telefòn oubyen pou gen kouraj ki pou leve, ki pou mande lòt moun nan di ok an nou pale, an nou diskite sou pwoblèm nan, an nou kòmsi pou nou wè si na rezoud bagay yo, kòmsi tou de moun chita kòmsi yo byen boude e yo kite tan ap pase epi y ap strese tèt yo, lè yo kouche yo pa ka dòmi kòmsi pwoblèm yon mwa, 2 mwa ap pase epi sa w tande a menm DM yo ap monte, DM yo ap monte nan Instagram epi kounya moun yo yo pa ka rekonsilye yo pa ka antann yo e plis tan k ap pase se pi difisil l ap pi difisil pou rekonsilyasyon an fèt epi tou ap gen lòt moun kòmsi k ap pale nan tèt moun nan kòmsi lè w pa kwè w ka pèdi lè w pa kwè w ka pèdi batay gon lòt moun ki gentan vin pran plas la. Se pa pèdi tan se de granmoun nou ye, moun ki santi l antò a se pran telefòn oubyen si se lakay la nou ye moun nan ki antò a nou fikse yon randevou m pa konnen kèlkeswa nou pa nan menm kay nou fikse yon randevou Nou mande yon reyinyon, n ale nan yon kote ki prive, si se nan yon chanm otèl oubyen n ale nan yon pak kèlkeswa kote nou kapab chita pou nou pale anpè epi nou fèmen telefòn nou. Se trè enpòtan pou nou pa distrè telefòn moun ap rele nou pou nou pa deranje nou. Nou chita, nou fokis sou relasyon an, nou mete tèt a tèt kòmsi nou chita, nou kenbe men lòt epi n ap pale pou nou kapab fokis pou nou kapab amelyore sitiyasyon an, pou nou kapab sove relasyon an. Kounye a la sonje depi nan premyè pati a, m te di pou kapab fè yon lis. Se kounye a la pou kapab rale lis la ou te fè a pou di me tout sa ki pa te bon nan relasyon an, me tout sa ki koz pwoblèm nan, me tout sa ke w pa renmen, nou diskite sou yo. Dezyèm lis la w te fè a, ou di konsa me kisa ke w vle, me kijan w ta renmen relasyon an ye, me kisa, me kisa ke w ta vle, se lè sa pou w kapab diskite sou tout bagay sa yo, kounye a lè w chita, ou pale, ou di moun nan me kisa w ta renmen, me kijan ke w vle relasyon an, me kisa w pa renmen lè l fè w, kòmsi nou fikse de limit, chak moun rèspèkte limit yo, chak moun konnen me kisa bon m pap fè, me sa bon. M ap fè l, sa pa bon m pap fè l, me tèl bagay lè m di w li ou pa renmen l. Kòmsi nou tout konnen me kisa pou nou fè, me kisa pou nou respekte, nou len respekte lòt. Kòmsi nou pa bezwen ap fè gen ògèy nan relasyon amourez pa gen ògèy. Se mete ògèy de kote pou nou kapab avanse. Si m te fè w yon bagay se le moman pou m di w cheri oubyen honey, sweetie, baby, kèlkeswa jan w rele moun nan, Ou di moun nan cheri sorry, I'm so sorry m te fè w tèl bagay, m pwomèt ou m p ap rekòmanse ankò, m regrèt dèske m te di tèl bagay, dèske m te fè tèl bagay, kòmsi m pa konnen kèlkeswa jan sa ye, ou di moun nan sorry sa p ap retire anyen sou ou, kòmsi. Ekskize p ap diminye w kòmsi ou di moun nan sa. Gen relasyon ki kraze se jis paske yonn nan moun yo pa gen yonn nan yo ki vle fè ekskiz. Mete ògèy de kote pou kapab fè moun nan ekskiz epi pou nou kapab avanse vè lavan. Se pa timoun piti nou ye, se de granmoun ki ansanm nou ye. Nou mete tèt nou ansanm, nou pale, relasyon se kominikasyon, m pale, ou konprann mwen, m fikse de limit. M di w me kisa m renmen, me kisa m pa renmen, pa fè m li, epi nou len respekte limit an nou, epi nou toulede nou respekte sa pou nou respekte, epi nou hug lòt, nou kiss lòt, epi lavi kontini. Pa kite relasyon nou kraze pou kenpòt ti malantandi, pa kite relasyon nou kraze pou kenpòt ti pwoblèm, paske w konnen kisa ki nan men w, ou konnen kisa ke w pral kouri kite, men w pa konnen kisa ke w pral jwenn. Se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la. Abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe. Si w poko fè sa, pa ale san ke w poko fè sa. Gad, san ke w pa fè sa, ekskize m, gade anba videyo a. W ap wè yon ti kote ki make subscribe, ou mèt peze li, epi ou abòne. Pa bliye like videyo a si w poko fè sa, like videyo a, epi pataje ti videyo a ansanm avèk yon zanmi oubyen yon fanmi. Ou panse ti videyo a kapab ede, pataje nan Facebook, pataje nan WhatsApp, kote w vle, ou mèt fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a. Ebyen, ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new video pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè. Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade. Bye!